Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a. Non, ke vrèman sa yo vle w fè, yo bezwen pou chanje imaj ou, pou gen imaj pa yo. Frè, m ap di w yon bagay, m ap di w li ankò. Nou pa gen entèlektyèl an Ayiti. These niggas is book niggas. Blofè. Niggas that read books. Nèg ki li liv. Nèg ki pwograme, yo edike. Nou pa bezwen edikasyon an Ayiti, dog. Yeah, I said it. Nou pa bezwen edikasyon an Ayiti. Li pa itil yon bounda. Sa w te konn aprann lekòl ou yo la, sa yo itil yon mèd? On sèl bagay ki enpòtan, se enfòmasyon. E jan pou itilize l. That's it, man. What the fuck you talk? You do 4 years sitting your ass down somewhere trying to get a fucking degree. Kiyès ki ba w degre an? On blan. On blan k pou ba ou l. Ni moun ki ap dirije w ankò. Ou konprann sa m ap di w? Ni moun ki ap detwi w ankò. You feel me? E lè l retounen lakay li, chemiz li italyen, pantalon l alman, you konprann, soulye l made in China, epi sèvo l se yon sèvo fransè. On sèvo ewopeyen. What the fuck, man? Li p ap janm tounen pou l sèvi peyi l lan, dog. Li pral toujou ba w eskiz, yo peyi an pa gen sekirite, peyi an gen pwoblèm, bagay kwèdèk kwèdèk, men l p ap janm itilize entelèk li. Sèvo l. Pou l jwenn enfòmasyon, pou l sèvi nan anviwònman li. Fò w ka konnen, ou wè sa k ap fèt Ayiti an, ou byen pozitif oubyen negatif. Ou wè Ayiti, Ayiti mache plis sou negatif. An pou wè pòv, povrete, gen yon definisyon pou sa yo. Tout sa k mal e konsa l pou l ye. Ou pa ka nan yon peyi pòv, an pou w ap byen manje. Tout moun gen machin, tout moun ap byen fonksyone. Tout wout fèt, chaje devlopman, non, sa pa definisyon pòv. Definisyon pòv se dlo santi atè, fatra atè, pa gen jistis, pa gen leta, pa gen yon moun ki ka dirije w, gen moun pa ka manje, gen moun ki pa ka bwè, pa gen sante, pa gen edikasyon. E sa k fè gen de òganizasyon ou wè nan peyi a, gen lè ou panse yo la pou byen. Chita al fè rechèch pou tande sa yo fè nan ki mal yo fè nan lòt peyi, konbyen timoun yo tiye nan lòt peyi. Gen de òganizasyon edikasyon la. Lè yo antre nan yon peyi pòv tankou nou yo di, yo koupe edikasyon 50 pousan wi. Sa vle di, ou pòv ou pa dwe gen twòp edikasyon. Si w gen twòp edikasyon w ap sot nan sa w ye an. Yo pa bezwen w sot nan sa w ye an. Fò w ret nan sa w ye an. Moun, yo di w pa janm fè twòp bagay yon moun ki twò nan bezwen. Tout nèg nan leta e nèg ki twò nan bezwen. Ou wè sa m vle di w? Pifò nèg ap jwe wòl yo e pa domèn yo. Tout sa yon pwoblèm, men pa bliye peyi a mache pi byen lè sou mal, nou fè kòb sou lè gen katastwòf, tout sa yo. Nou fè kòb ak fatra, nou fè kòb ak dlo santi, poukisa n ap etire l? Je tèt yo vre. Lòt ajanda, toujou gen yon lòt ajanda. Yeah, ajanda. E sa k fè, ou wè Bill Gates, e sa k fè Bill Gates te vini ap goumen pou abortion? Cause Bill Gates di sa e youn nan fason ou ka kreye pou pa gen twòp moun sou latè. Brother, Bill Gates w ap pale a brother. Kòb Bill Gates envesti an Afrik, li poko envesti l Ozetazini non frè. Bill Gates w ap pale a la, li pa fè reklam pou touye Afriken an sekrè non brother. Se live wi. Li di w l ap peye yo, l ap peye Afriken yo menm fanm yo lè yo vini, yo sterilize yo. Epi gen ka tou, ou konprann, paske gen de seri de ka ou p ap ka pwouve, paske ou konnen medya, gon lòt medya ki kontwole bagay yo. Epi yo di w tou, misye se bay moun kapòt ki gen maladi ladan tout bagay, ou konprann sa m ap di w? E Bill Gates pou tèt pa l fè yon diskou de viris an 2015 a foto kowona l tout bagay. Epi li di w. Gè k pral vini la yo p ap gè misil ankò, moun k ap pwenti zam nan figi w ankò. You understand what I'm saying? Se fucking biological warfare. That's what they doing. They, you know what I mean? It's all about control. But ou pa swiv jan misye pale tou? Tankou moun ki konn, li konn bagay la twò byen. Jan li pale tankou. Bro, they, moun yo pa swiv sin avèk senbòl yo. Tout bagay kontwole pa sin avèk senbòl, dò. Anpil sekrè. Ou wè sekrè, sekrè yon gwo bagay yo sekwotize, men. M pa fèk di w la, gen 308 moun ki te nan konplo a menm. You know what I mean? Sa e youn ou jwenn wi. Sa e youn ou jwenn wi. Like when you a soldier, lè w gen yon moun ki di w pou follow out with order, se òd la pou swiv men. Yo pa bezwen konnen si w te, kè w te fè mal pou moun yo, si moun yo te sansib pou ou, whatever. Yo, gad sa k rive la nan moman. Pa egzanp, w ap gade Ozetazini. Pa vre? Ozetazini, tout moun nan lockdown. Tout eta nan lockdown. Right? Sa vle di mwen menm, si m ta fè statistics, right? M konnen kote kominote ayisyen yo ye, kominote chinwa, kominote alman, kominote jwif. Men, sa k vin avantaj pou mwen nan statistics la kounya, you understand what I'm saying? M vin gen plis kontwòl. On moun te mèt nan kouri, kounya w pa ka nan kouri. M panse ke nan kèlke tan, e m ta swete sa pa ta rive, ou ka wè moun Ozetazini se nan liy yo ye y ap mande pen a dlo. Anatomi Sosyal se yon emisyon ki la pou analize, etidye sijè lokal e global ki konsène kominote a.